Sa k ap fèt, sa k ap fèt, ou sou platfòm pa w la. Tchuis Promo. Si w nouvo sou chanèl la, pa kite l san w pa abòne. Nan videyo jodi a, m vin pale ou de Jimmy Danger, de Fantom, de Love J. San m pa fè ou tann twòp, ann al nan videyo a. Anpil moun reyaji sou dosye videyo aktris Widiana ki pran lari a. Jimmy Danger Rockstar peyi a te live pou pale de sa. Ann al tande ansanm. Men atis mafya kraze anpil wi frè. Men, tande byen, si se pa Kalezo k lage videyo a, se Izo k lage l. Se manti m ap bay la. E pou Izo fè live vin demanti m la. Se 2 nèg yo k lage videyo a. Izo oubyen Kalezo. 2 nèg sa yo. Kounye a, kounye a pou wè Kelly pa wont papa, Kelly moute Kelly pale wi. Manti wi epi anndan kè Kelly papa, kè Kelly ap manje l wi. Bon, mwen menm di nou, mwen menm, mwen menm, fanm pa mwen m konn fè jalouzi wi. Fanm pa mwen m di m fè jalouzi wi papa. Fanm pa mwen m konn fè jalouzi. Fanm pa mwen m fè jalouzi. Koute la wè, koute wè madanm ou kouche sou do, gwo bagay nan men, vag, ou konn sa m di w, l ap bay vakabon plezi. Bon, li pa bay plezi tou. Mwen menm, m pa t ap fache. Si m te misye, m pa t ap fache. Mwen, misye gen rezon pa fache. Misye gen rezon pa fache paske pa gen alsiyis ki fèt, ou pa tande papi, ou pa tande anyen. Kòmsi, manzè ap ranse. Men kote ke li te ka fache, si te gen bon papi ki t ap repete, ay papi kite l la, la te ka gen fache. La anpil nèg te pral travay. Men pa gen anyen moun ap rale kòmsi yon gwo bota, kòmsi yon gwo bokal vazlin, epi l ap foure bagay l ap pase anndan l, foure vazlin la, non. Sa pa gen cham. Antouka, manman dosye a, manman dosye a se pou vandredi, samdi, dimanch, kote n pral pale de Widiana. La se ti bagay relax. Sa trè enpòtan. Ou pa kon flannè. Respekte fanm mesye. Mwen menm m pa gen anyen avèk Widiana. Men respekte fanm mesye. Depi yon fanm fè yon bagay avè w prive, kite l prive. Yon flannè rete yon flannè. Avili fanm nan pa bon. Nou avili l la, menm si m pa gen anyen avè l. M pa gen anyen avè l. Ou avili l brother. Sa w fè a w ap peye l. Nèg ki lage videyo sa a, l ap peye l. Mwen menm, m tande, n ap bay blag, men gen bagay n ap pale tout verite. Men, sa w fè, kòmsi sa w fè se la w peye l. Si l te fè l pou ou, e pa kounye a si l a nèg li, l ap byen pase. Menm si bagay p ap byen pase vre. Entènèt tout moun ap byen pase. Entènèt tout moun rich. Si w koute moun Facebook, Si w koute moun Instagram, w ap vòlè. Pa tout nèg ap byen pase sou Instagram. Tout nèg milyonè sou Instagram. Tout nèg milyonè sou TikTok. Tout nèg milyonè sou Facebook. Sa vle di, Ayisyen, si n koute moun sou Facebook, WhatsApp, n ap vòlè. Ay, tout moun milyonè. Tout moun gen kòb. Antouka, guys, m renmen nou anpil, 10 40, e lè a rive, e n ale, e fò m ale, ou konnen, m ale. E manman dosye a, e manman dosye a la, E manman dosye a, e manman dosye a se pou vandredi, samdi, dimanch. Yo rele m Jimmy Danger, e m di nou sa met granmoun sou nou, pa koute moun WhatsApp. Pa koute moun WhatsApp. N ap fou, oubyen n ap vòlè. Moun Instagram pa okipe yo. Antouka, ti flannè k lage videyo Widiana ou pa flannè, ok? Ou son, kòmsi ou son kokorat. Flannè pa aji konsa. Ou son kokorat. Si l te fè videyo a pou ou pa gen rezon pou ap voye l, lage l pase l kite w. Mwen m ta gen Widiana m pa tap fè m pa tap fè jalouzi pou li non la. Si l ta kite m kite mele m. M wè kòmsi jan m wè l kouche a m wè son vye fanm ki pa dous, son vye krapo k kouche. Mwen bon kite mele m on vye krapo kite m konsa. Bon kite mele m mwen m ta Widiana kite mele m. Ou kite m. Wi, bòbòt la gwo vre men son bòbòt avèk on pwèl kòmsi on pwèl gazon. Son bòbòt, kòmsi son teren gen gazon sou li. Sa vle di, pwèl Widiana e gazon wi, e gazon. Nou konn tanperaman mwen menm. E pwèl gazon, e gazon. Ou pa ka jèn fanm pou pwèl ou grenn konsa monchè. Pase pèmanant ladan yo. Oubyen pase kèl ladan yo. Gen twòp bagay pou fè wi. Oubyen ou fè yo, oubyen ou pase pèmanant ladan yo, oubyen pase kèl ladan yo, oubyen ou kòmsi ou fè yo swa. Yon pwèl pa ka grenn konsa wè. Lage pèmanant ladan yo. E vre, si e pwèl ou renmen, ou wè yo grenn. Bob Kayou vòlò sa li menm. Bob Kayou mwen la Sendomeng lap vale rès kleren moun. Kote m gen tan m nan Bob Kayou. Mwen la avèk yon dyaspora. Dyaspora genlè pot yon tenis pou li, pye li anlè l rete. Map gad m M ap gad bò kay ou la Sendomeng. Genlè gon vye dyaspora tèt anba kote yon vye tenis nan wòs pou li la. M wè pye bò kay ou san lè l rete sèlman wi. E gwo koze wi lè nèg poko pati papa. E gwo koze wi. Yo mete yon vye tenis sou bò kay ou la. Bò kay ou wè mò wi. Pye bò kay ou san lè l rete sèlman tankou l gon bagay nan pye l wi. Antouka m ale man, m renmen nou anpil. 26 mas se ap fèt Fantom, Onorab la, papa rap la. Li anonse on track ak tout videyo k ap titre Fuck It. Fanatik rap kreyòl, fanatik Fantom, ret branche. Love J ak Mistè Deng te pase nan Ti Kè pou fon ti pale de Team Madada. Prezantatè a Mickenton Jean te mande nèg yo kisa yo te di tèt yo lè yo te wè Tony Mix te envite yo nan gwo bout tonton pwojè sa ki se TTO. Ann al tande kijan yo te reponn. Ok, e TTO, TTO se, m ta kab di se yon mizik tou ki push nou anpil, ki pouse nou anpil. Lè nou tande, nou ta pral sou TTO, lè Tony envite nou sou TTO, kisa n di tèt nou? Èske travay la kòmanse fèt? Èske bon, gon bagay? Kisa n di tèt nou? M gade Tony tankou yon baz li ye pou nou. Ou konprann sa m ap di w? Paske majorite travay Tony yo, nou toujou konnen yo. Sa vle di, rele nou sou yon pwojè kòmsi nou pa sipriz de sa. Ou konprann sa m ap di w la? Nou travay ansanm. Ou konprann? E se konsa. Epi mizik lan fèt nan studio Team Madada tou. Ok. So nan studio a menm, m toujou nan studio a, Deng toujou la, ou wè sa m ap di w la? Yeah, Tony t ap di m ke se Colmix ki travay sou li. Yeah, e sa. Epi gen anpil pwojè e Tony Mix, tan dot atis ankò w ap tande. Nou gen dwa pa tande nou la kòmsi w pa tande vwa m oubyen w pa tande vwa Love J an lead, men nou patisipe nan yon pakèt pwojè. Nan yon pakèt pwojè. Wè, pou m pa egzajere, m ap di e 50 a 60 pousan rabòday hit ou wè k ap sòti nan lari a, Team Madada nou gen, nou gen, nou gen travay nou ladan. Majorite a. Ah bon? Wi, paske Majorite a nou gon, nou gon, nou gon, kòman m te ka di sa, on factory n ap pwodui rabòday. Non, sa vle di, èske nou gon touch espesyal nou met ladan ki fè? Non pakèt mizik. Si m ta pran pou m site, tankou, ok, lè w pran yon mizik tankou Ti sesi, Ti sela, pa gen moun ki konnen. E Colmix ki fè l. Ou wè sa m di w la, non? E nou pran egzanp ankò, e kòman mizik sa rele? Lave lè a, Tony Mix. Tout mizik sa yo, nan kwizin nan ou p ap konnen sa. Ou wè sa m di w? E ki mizik ankò m ka pran? Ok, bon TTO, tout moun konnen l. Gon pakèt mizik a siksè. Sa k fèk sòti avan yè la, Chanpay, Chanpay plis B-Mix. Ok. Sa vle di, nan studio nou, Colmix, m ka di se youn nan pyonye, pyonye enpòtan nan rabòday, youn nan gwo piyon nan rabòday yo. Non, Colmix jèn toujou pou n ap pale de pyonye. Ok, m pral di w, lè m, si w ap di 3 pyonye rabòday, oubyen tou w ap di 5 pyonye rabòday, ou pa ka pa mete Colmix ladan l non. Nou panse sa? Wi. Wi. Ok. Ou pa ka pa mete Colmix ladan l non. Depi w ap pa, w ap fè 5 pyonye rabòday oubyen tou 5 premye moun kòmsi ki enpòtan nan rabòday, ou pa ka pa met Colmix. Ok. Paske Colmix se youn nan nèg ki bouste rabòday anpil, anpil, anpil. Ok. Ou renmen travay la, ou vle sipòte nou, meyè fason ou ka fè sa, se abòne si w potko fè sa, kòmante, like, pataje videyo sa, epi pa bliye klike sou ti klòch la pou ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.